M espere ke nou anfòm. Mèsi anpil avèk tout abòne mwen yo. Mèsi avèk ou menm ki vin gade videyo sa ki poko abòne. Si w analize byen, al tcheke, w ap jwenn tout tip de sijè sou chanèl sa. Poukisa? Kisa w ap tann pou w abòne? Abòne! M garanti w ke w p ap regrèt. Mèsi anpil avèk ou menm ki toujou ban m sipò w, ki toujou pataje videyo m yo avèk fanmi w, avèk zanmi w. San ezite, kòm ou deja wè deskripsyon videyo a, jodi a m vin pale w de kòman ou kapab fè yon fanm ke w genyen otoritè kite otoritè. 3 rezon ki rann yon fanm otoritè. Premye rezon ki konn rann yon fanm otoritè, se lè ke l nan relasyon ansanm avèk yon moun ki san karaktè. Dezyèm choz ki konn rann yon fanm otoritè, se lè l nan relasyon ansanm avèk yon moun, sa ke moun nan ta sipoze fè a, se li menm k ap fè yo. Twazyèm choz ki konn rann yon fanm otoritè, se lè l nan relasyon ansanm avèk yon gason, gason pa gen wi avèk non. So, si w gade videyo sa jiska lafen, m garanti w ke w ap konn kòman pou w jere fanm sa, pou l kapab retire otorite sa li gen lakay li a. Paske fanm pa sipoze otoritè. Yon gason ki san karaktè, se lè ke li di yon bagay, li pa chwazi kanpe dèyè l. Gen gason, fi a fè l yon bagay ke l pa renmen, li di fi a, Ey! Pwochèn fwa ke w fè m sa, men kisa m ap fè w. E pwochèn fwa fi a fè l li, li pa fè l. Lè sa ou san karaktè, l ap toujou fè w li paske w pa kanpe dèyè sa w di. Dezyèm bagay ki kapab rann ke w san karaktè, depi w anvi, menm si fi a te fè w 10 bagay, Oh, se madanm mwen. Oh, m pa ka pase, m pa ka rete paske se madanm mwen, li sipoze ban m fanm. W al frape l. Menm si se li ki te antò, w al mande l eskiz pou li kapab kouche avè w. Ou san karaktè. Lè sa fi sa p ap gen w respè. L ap toujou fè w sou pretèks ke lè w anvi w ap tcheke l. Lè sa ou san karaktè. Dezyèm choz, nou tout konnen ke gason se li menm ki sipoze dirije kay lan. Lè m di dirije kay la, mwen aksepte ke li sipoze 50 50, paske gen de peyi n ap fonksyone, li sipoze 50 50. But, lè w kite fi a se li k ap fè tout bagay. Lè w kite fi a ap fè de A jiska Z, la, fanm nan ap gen yon respè, l ap gen otorite sou ou, poukisa? Paske se li menm ki konn de A jiska Z anndan kay la. E li k pou vin avèk tout sa kay la manke. Nou konnen fanm, depi se fanm k ap ba ou, li p ap gen yon respè. Lè sa, l ap gen otorite sou ou. A se dezyèm choz ki kapab rann yon fi gen otorite sou ou. Twazyèm bagay ki kapab rann yon fi gen otorite sou ou, se lè ke ou pa respekte wi ak non ou. M di w sa deja. Wi ak non gason, trè enpòtan. E sa se kle a. Yon gason pa respekte wi ak non l, li rann ke yon fi pa gen respè. Yow, gen de bagay mennaj ou fè w, gen de bagay madanm ou fè w, ou sipoze gaye sou li menm moman. Madanm ou fè w, w ap pale avè l, li fè w menas, yow, ou sipoze di l, ey! Pwochèn fwa ke w fè m menas, m ap ba ou l. Paske se mwen k gason. Fòk ou fè sa. E make sure ke pwochèn fwa ke l fè w sa, fè l li tou. Fè l de choz pou l ezite, pou l pa t panse ke ou t ap fè l sa. Sinon, l ap fè w wont devan moun. E lè sa, y ap di se ou menm ki rann sa. Poukisa? Paske w gen ti sistèm. Paske w kite l lanmou an dirije w. Ou kite l fè sa l vle sou kontèks ke paske w renmen l. Sa yo pa lanmou. Fòk ou gen wi avèk non w. Ok? Sa se premye bagay ki kapab rann ke yon fanm gen otorite sou ou. Rann yon fanm gen otorite sou ou. Se lè ke ou kite fanm nan pansan ke li pi gran pase w, li kapab fè w sa l vle. Oubyen, sou pretèks ke se li menm ki bay tèt li, ou pa konn anyen de li, fè l dwe gen otorite sou ou. Yow! Non! E se youn nan rezon ki fè ke m toujou di nou sa. Lè nou nan relasyon ansanm avèk yon fi, toujou fè sa k depann de nou. Menm si nou renmen fanm nan jiska, jis pi byen, pi bon pase tèt nou. Menm si nou renmen fanm nan pi wo pase tèt nou. Pa janm montre l sa. Paske fanm, depi w ap montre l ke w renmen l pi plis pase tèt ou, l ap fè w sa l vle. Dèfwa, fòk ou montre fi an li pa endispensab. Yow, m ap viv avè w paske m renmen w. Men gen de bagay m p ap janm pran yo nan men w. Se ke ou nan relasyon ansanm avèk yon moun, ou kite l fè sa l vle sou ou, se ou k ba l pozisyon pou l fè otorite sou ou. Apati de jodi a mesye, met karaktè sou nou pou medam yo pa gen otorite sou nou. Paske, yon otorite, se gason k gen otorite. Paske nou menm fanm, se jup nou genyen, nou pa pot pantalon an. So, 3 bagay sa yo vrèman enpòtan. Sispann lè ou anvi pou di sou pretèks ke menm si fi a te fè w kenpòt bagay, paske se madanm ou, paske ou anvi, ou pral mande l eskiz pou w kapab itilize l. met karaktè. Sispann, lè w nan relasyon avèk yon fi, ou konn devwa w anndan kay la. Ou konnen menm si w pa ka bay 50, bay 20, bay 25, nan kontèks pou fanm nan ka gen yon respè. Ou konnen ou se gason, lè w di yon bagay, ou sipoze kanpe dèyè l. Si w pa kanpe dèyè l, se pa fòt fi a si l gen otorite sou w. Espere ke w satisfè. Mèsi bokou avèk ou menm ki te gade videyo a. M espere ke ou kite yon kòmantè pou kapab di m sa w panse de videyo a. E m espere ke ou kòmante pou di m si w gen yon sijè pou m pale de li. Kanta pou mwen, m ale, n ap jwenn mwen ankò nan yon new video. Guys, je vous aime beaucoup!